mesye m yo? Ah, atè a. Se bagay enpòtan nou menm non. Ah, nou ret nan blòk nou, nou pa sòti, nou pa fè tchwè. E se sa, nou sa pase mesye. Mèt di nou li. Oh, men pale. Hey! Swè 3 nèg mesye. Ki moute yon sèl grenn poto. Y a kote yon miltipriz nan tèt anlè a. Lè yo bay kou an, moun nan moute poto a, yo pote telefòn nan tèt poto a menm. Wi telefòn nan ap bay chaj nòmalman wi. M sezi wi. Zòn Thomasin yo pa touye vòlè la non. Sa yo fè avè yo? E koupe kou yo voye yo lakay yo. Avè m gon tonton. L al koud yon djed nan tèt li nan restoran. Lè l rive, ou konn ak kisa yo koud djed la? Yo koud li ak reziklou pou cheve a ka pouse plis. E vre!